Dezyèm konsèy, le maten lè w leve toujou fè efò pou bwè yon ti te natirèl. Ok. Mwen vle ba ou yon remèd ki ka ede w. W ap pran yon moso jenjanm. Ok. Lè w pran moso jenjanm lan, w ap moulen l. Gen anpil nan nou ki pa gen sa k rele blendè. W ap kale jenjanm lan, w ap blende l. Epi w ap prije 2 sitwon ladan l. Epi w ap mete yon ti dlo, ok, ki adekwa. Epi w ap kale yon grenn kawòt. W ap blende li ansanm avèk jenjanm nan, avèk sitwon an. Sitwon an, ou pa bezwen prije l dèfwa, ou ka toujou pran l, ou koupe l a tout po a, dakò? An plizyè moso, ou mete l blende ansanm. Sa vle di lè w fin blende yo, ou pran sa k rele yon paswa. Lè w pran paswa, w ap pase ji sa nan paswa a, epi w ap mete l, ebyen, nan yon, m te kapab di nan yon frizè, ousinon, sa k rele, kòman yo di mo sa an kreyòl? Frijidè, ok? W ap mete l nan yon frijidè. Sa vle di, le maten avan ou manje kèlkeswa bagay la, ou sipoze bwè, ebyen, yon demi tas nan ji sa a. Epi konsa, ebyen, jenjanm nan li gen yon pouvwa ki se antiflamatwa, ok, sitwon an li sikatrize w, ok, epi tou, ebyen, n ap jwenn kawòt lan, ki se yon pwodui ki trè bon nan ji, ok, m panse l ap fòtifye w, dakò? Rete branche, n ap pote plis remèd pou ou, dakò? Se te Tonton Degode, komedyen pèp la, pou yon lòt jenerasyon. M ap di w sa, si w poko abòne avèk chanèl nou an ki se Tonton Degode, komedyen pèp la, m ap mande w fè sa koulye a. Nou gen anpil, anpil videyo n ap travay pou ou nan moman yo. Se pou ou n ap travay. Se ou menm ki fanatik nou, se ou ki sipòte nou. Nou pa gen lòt moun pou n travay pou yo. Al fè sa. Al sou paj nou an ki se Levanjil Sen Dezim sou Facebook, sou paj TikTok nou an ki se Tonton Degode Komedyen Pèp la. W ap jwenn plis videyo. Al like, al pataje, al voye nou moute paske san ou, sa atè a n ap rete.